Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann ak ki lè pral tande ti videyo sa. Ebyen maten an, m vin pale w de lâcher prise, de laisser aller. Petèt ou gen dwa ap di, kisa ki lâcher prise lan? Kisa ki laisser aller? Ebyen m pral ba w egzanp byen senp. Ou konn wè de moun ki kenbe yon kòd, youn ap tire adwat, youn ap tire agoch. Sa di m pap kite sa ale, sa di m pap kite sa ale. Tou de moun yo ki kenbe kòd lan, premye bagay ki rive yo, men yo kapab arive blese, paske afòs ke y ap rale kòd lan, avèk tout fòs yo, men yo premye bagay k ap rive, ap blese. E dezyèm bagay k ap rive, sa ki gen plis fòs lan, ap rale kòd la nan men lòt lan, epi l ap tonbe. Moun ki gen mwens fòs lan, kòd la ap sòti nan men l, epi l ap tonbe sou tè. Enben, egzanp sa a ke mwen sot pran an, li fè pati de lavi kotidyen nou. Li fè pati de sa ke nou ap eksperimante chak jou, de sa n ap viv chak jou, de sa n ap wè chak jou, ke se swa nan relasyon, nan fanmi nou, nan zanmi nou, nan mari nou, nan legliz nou, nan mennaj nou, nan fiyanse nou, eksetera. Dèfwa, lache priz lan, li nesesè. Lese ale a, li nesesè. E souvan, li fè w plis byen ke si ou te rete ap tire sou kòd la. Li preferab pou kite kòd la, pou lage kòd la, ke w rete la w ap tire sou kòd la. Paske, tank w ap tire sou kòd la, l ap fè w plis domaj, l ap fè plis dega ke si ou te senpleman kite kòd la ale. Pa egzanp, ou gen yon relasyon avèk yon moun, ou fè 5 an, ou fè 6 an, ou fè 7 an, ou fè 10 an. Men ou fè 10 an de konba. Ou rive a yon pwen, pwen sa se yon pwen de non retou. Ou menm, ou konsyan ke pwen sa se yon pwen de non retou. Ou pa kapab kenbe nan sitiyasyon sa konsa. Poutan, ògèy ou. A, m fè, m pase tout mizè sa avèk moun sa. M pase tout tan sa, m fè tout tan sakrifis, m fè dis, m fè dat. Ògèy ou pa vle kite w lage moun nan. Men li preferab pou kite moun nan ale. E pou kite moun nan ale, se pa konsa. Sa pral mande pou chanje dè abitid ke w te genyen. Sa pral mande pou vin renmen tèt ou plis. Sa pral mande pou bay tèt ou plis valè, pou chanje tout abitid ke w te genyen. Kòmanse lage moun nan, ale legliz, ale nan kou, al nan kou de dans, fè sòti. Kòmanse viv pou tèt ou. Peu à peu. Ou konprann? Li p ap fèt yon jou. Men peu à peu, jiskaske w vire do w bay moun sa. E lè moun sa, lè w vire do ba li, paske kounye a la ou gen yon lòt stil de vi, enben cheri m nan gen de bagay ki ka pase. Swa moun sa li pran konsyans, li di kèt, m kite yon bon grenn moun ale, oubyen li ale nèt epi ou menm ou libere, ou jwenn moun pa w la. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè.